Vandredi 12 fevriye 2021, medam, mesye, bonjou, bonswa. Byenvini nan senkyèm ak dènye edisyon Eklè Enfo pou semèn lan. Men kèk nan prensipal enfòmasyon ki pral fè esansyèl jounal nou. Mèt Louis-Elmé Joseph, Mèt Octélus Dorvilien ak Mèt Pierre Harry Alexis se non 3 nouvo jij prezidan Jovenel Moïse nome nan kou kasasyon atravè yon arete prezidansyèl nan dat 11 fevriye pase a. N ap souliye 3 nouvo majistra sa yo vin ranplase nan kou kasasyon Mèt Yvikel Dabrésil, Mèt Wendelle Coq Thélot ak Mèt Joseph Mécène Jean Louis prezidan repiblik la te deside voye nan retrèt. Divès asosyasyon majistra ayisyen, tankou Asosyasyon pwofesyonèl majistra yo ak Rezo nasyonal majistra ayisyen yo, denonse jounen vandredi 12 fevriye 2021 an, arete prezidansyèl ki nome 3 nouvo jij nan kou kasasyon, Mèt Octélus Dorvilien, Mèt Louis-Elmé Joseph ak Mèt Pierre Harry Alexis, ki vin ranplase Mèt Yvikel Dabrésil, Mèt Wendelle Coq Thélot ak Mèt Joseph Mécène Jean Louis, chèf leta te deside voye nan retrèt. Food for the Poor reyaji jounen vandredi 12 fevriye 2021 an konsènan don manje òganizasyon ta fè bay Polis Nasyonal Dayiti vandredi 5 fevriye pase a, nan okazyon direktè egzekitif Food for the Poor la, Monseyè Roger Beauvoir, ki voye jete enfòmasyon ki ta fè kwè òganizasyon an ta nan konivans ak moun yo akize ki ta prepare koudeta yo, deklare Food for the Poor te voye plizyè sak diri ak pwa bay yon antite ki ta nan lapolis la, swit ak demand enspektris jeneral PNH la, Marie Louise Gauthier. Mèt Louis-Elmé Joseph, Mèt Octélus Dorvilien ak Mèt Pierre Harry Alexis se non 3 nouvo jij prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, nome nan kou kasasyon atravè yon arete prezidansyèl ki pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur 11 fevriye pase a. N ap presize nominasyon 3 nouvo majistra sa yo rive anviwon 4 jou aprè chèf leta te deside voye nan retrèt 3 jij nan kou kasasyon ki se Mèt Yvikel Dabrésil, Mèt Wendelle Coq Thélot ak Mèt Joseph Mécène Jean Louis. Arete prezidansyèl ki ranplase 3 jij Yvikel Dabrésil, Wendelle Coq Thélot ak Joseph Mécène Jean Louis yo nan dat 11 fevriye pase a, dirijan asosyasyon jij yo ki pa kache dezakò yo ak nominasyon 3 nouvo jij sa yo, Octélus Dorvilien, Louis-Elmé Joseph ak Pierre Harry Alexis nan kou kasasyon an, detaye nan entansyon egzekitif la, atik ak lwa ki bay jij kou kasasyon manda pou syeje pou 10 lane epi gen kòm privilèj inamovib ki vle di yo pa ka revoke ni chanje anvan fen manda yo. N ap envite w swiv youn aprè lòt entèvansyon dirijan diferan asosyasyon jij ayisyen yo ki te nan mikwo Guerlens Louis ak Mackenson Registre. Nou konnen ke gen yon arete kote ke prezidan li deside li mete a la retrèt 3 jij de la Cour de cassation, ki se dabò le juge Yvikel Dieujuste Dabrésil, la juge Wendelle Coq Thélot et le juge Mécène Jean-Louis. Maintenant, au niveau de la magistrature, au niveau de l'association des magistrats, APM, ANAMA et RENAMA, nou denonse karaktè arbitrè, karaktè ilegal arete sa a ki mete 3 jij sa yo a la retrèt. N ap raple nou ke Ayiti, li fè pati de yon ansanm de konvansyon entènasyonal, yon ansanm de trete, kote ke Leta ayisyen pran angajman pou li pran tout dispozisyon pou lajistis endepandant. Mentnan, sètensi ke nan konstitisyon nou an e nan anpil lwa, gen ansanm de dispozisyon ki pran, e objektif yo, finalite yo, se ke pou lajistis li endepandant. Lòske yon jistisyab, li gen pou l reponn yon kesyon jij, li kwè ke jij sa a, li ap enstwi dosye a san okenn entèferans, san okenn enfliyans de kèlkonk otorite. Se sa k fè gen de prensip ki garanti endepandans sa, notamman la kesyon d'inamovibilite des juges pandan manda yo. Konstitisyon an, li etabli nan atik 177 ke jij kou de kasasyon yo, yo gen yon manda 10 an. Jij kou dapèl yo, yo gen yon manda 10 an. E jij tribinal premyè enstans yo, yo gen yon manda 7 an. Pandan manda sa a, enben, yo inamovib. Yo pa kapab transfere yo san konsantman yo. Yo pa ka, menm pwomosyon, yo pa ka ba yo si yo pa dakò. Yo pa kapab objè de revokasyon, sof pou de fòfeti. Fòk si gon tribinal ki kondane yo definitivman, sof si yo frape denkapasite fizik ou denkapasite moral pèmanant e diman konstate. Evènman 7 fevriye a, li mete n nan yon sitiyasyon pou nou konstate ke lòd piblik de la jistis an Ayiti est menacé. Par le fait que tout moun okouran ke nou an prezans de yon ka ke nou rele le cas Dabrésil. Piske konstitisyon an, li di ke yo pa ka pwosede a arestasyon pèsòn sitwayen avan e aprè 6 zè di swa. Sof si ta genyen yon òd eksprès d'une autorité compétente ki ta òdone sa. E nan ka majistra Dabrésil la, lapolis kòm subaltèn de la justice pa t muni d'aucun ordre d'une autorité compétente, puiske se aprè yo fin fè entèvansyon yo nan espas kote majistra te ye a avèk lòt pèsonalite yo, se lè sa a yo te fè apèl a yon jij de pè ki pou te òdone la rentrée des lieux. E yo pa t genyen okenn òd osi d'un juge d'instruction ki ta kapab òdone pèkizisyon de quoi que ce soit. Nou panse jodi a se moman ki pi enpòtan pou la magistrature haïtienne pou n kapab egzòte CSPJ pou l kòmanse jwe wòl li. Puiske si CSPJ pa jwe wòl li, nou p ap kapab rive genyen yon endepandans reyèl e efektiv de la justice. Tout moun aspire a pwomosyon. Se dwa majistra yo pou yo jwenn pwomosyon. Nou pa gen okenn pwoblèm avèk majistra sa yo ke yo swete bay pwomosyon. Sepandan, nou swete ke majistra yo, yo jwenn pwomosyon an dans le respect de la loi et le respect de la procédure. Majistra Martel sot eksplike w, pou yon majistra nome à la Cour de cassation, li dwe dabò reponn a on appel à candidature lancé par le Sénat de la République. Anndan Sénat de la République la, genyen yon komisyon yo rele Komisyon Jistis e Sekirite Piblik fè ki reponn ak apèl a kandidati la. Aprè kwa, le CSPJ dwe bay avi pou yo paske majistra sa yo, yo dwe sètifye. Le CSPJ dwe bay avi favorab pou yo. Sekretè jeneral Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Estab ak Demokratik la denonse move konpòtman li di yon seri avoka ap afiche nan peyi a. Rosemond Jean ki raple nivo ak kapasite konpreyansyon yon avoka mande ak bawo yo pou mete avoka ki konpetan nan tèt yo, paske selon li menm avoka yo ta alabaz move entèpretasyon konstitisyon an, espesyalman atik 134-2 a sou dire manda prezidan repiblik la ki lage peyi a nan plis kriz nan dènye jou sa yo. Rosemond Jean te nan mikwo Radyo Tele Eklè. Se pou m di a peyi a. Denonse ak tout fòs nou konpòteman asosyasyon ou di mwen la Fédération des barreaux des avocats d'Haïti ki rantre nan yon demach pou lage peyi a nan plis katchouboumbe. E m panse, e m swete bawo de la Fédération des barreaux d'Haïti dwe mete yon moun nan tèt yo ki alawotè, ki gen estrikti, ki gen dimansyon pa rapò a pwofesyon nòb sa a ki se avoka. Paske yon avoka la pou fè pwomosyon, pou fè valwa sa ki bon, pou defann dwa moun, ke w se agoch ou adwat, avoka la pou travay pou eta de dwa. Jodi a, tout avoka yo konnen, eleksyon prezidan Jovenel Moïse eli a, se eleksyon 20 novanm 2016. Yo ba l sètifika 8, 6 fevriye 2017 e li enstale 7 fevriye 2017. Avoka yo konnen tout yon akize, tout dout pwofon. pwofite al akize. Bon, admettons yo ta di, bon, yo pa, lefètke yo di konstitisyon an te di, Prezidan Jovenel Moïse pou 5 an, eli pou 5 an, pa gen deba ankò. Pa gen deba poukisa? Paske Prezidan Jovenel Moïse pa enstale 31 desanm 2016. Si Prezidan Jovenel te menm enstale, paske atik 134, espè yo, paske mwen m sou analfabèt nan konstitisyon, espè yo, atik 134-2 a, eleksyon fin fèt 20 novanm, Jovenel Moïse te dwe enstale 22 novanm ou 23 novanm. Nan menm ane eleksyon. Nan menm ane a. Menm ane, li pa t gen pou l travèse ane. Menm kote a. Se menm jan Privè eli, prete sèman pou l te òganize, pou l kontinye eleksyon. La kominote entènasyonal di m p ap bay lajan. Privè di n ap pran kòb nan trezò piblik, n ap anile eleksyon, n ap refè eleksyon an. N ap refè. Il y a la continuité et refè. Il y a poursuite et refè. Refè, anile. Avoka yo konnen sa trè byen. Epi yo kite, y ap endui legliz katolik an erè. Y ap endui legliz pwotestan an erè. Y ap endui lasosyete an erè ki fè jodi a moun ap kraze, y ap boule pakè, Gonayiv ap frape, Tigwav ap frape, Okay ap frape, epi al gade ki gwoup. Se paske yo pa gen fòs ki fè y ap itilize lavyolans kòm mwayen fò pou fè moun tande yo. Non! Yo pa ka tande w, paske sa ki sèten jodi a nou vle, se stabilite, se lapè, se eleksyon. Sèl zam legal tout moun wè k ap goumen la a, sèl zam legal yo gen pou yo pran eleksyon la, pou yo pran pouvwa la a, se yon eleksyon. Pa gen pwovizyon nan konstitisyon 87 ki ka mete kou kasasyon la. Pa gen pwovizyon 87 nan konstitisyon falsifye a ki ka mete prezidan la. Paske moun ki te denonse konstitisyon 87 amande a, se te senatè Steven Benoît, prezidan, misye te sekretè asanble nasyonal ki vote konstitisyon an. Li di sa yo ba l pibliye a, se pa li yo te vote. Lòt enfòmasyon nan jounal la, plizyè dizèn etidyan ak militan politik mache jounen vandredi 12 fevriye 2021 an nan lari Pòtoprens pou kontinye egzije depa prezidan Jovenel Moïse ki selon yo menm okipe pouvwa ilegalman. Nan okazyon, pwotestatè yo ki t ap voye anpil pawòl piman bouk kont chèf leta a te pwofite denonse konpòtman fòs lòd yo ki selon manifestan yo ap fè represyon sou popilasyon an pou pwoteje pouvwa an plas la. N ap presize nan nivo Dèlma 19 ajan pnh yo ta pral kwaze plizyè machin lapolis nan wout la pou te anpeche manifestan yo pwogrese sou otowout Dèlma. Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou Ayiti Estab ak Demokratik denonse atak fizik li di polisye yo fè sou jounalis ki t ap egzèse metye yo nan kad manifestasyon 11 fevriye pase a nan blòk Lali. Sekretè jeneral Fronod la, Rosemond Jean, ki kondane aksyon sa a, fè konnen se yon estrateji yon seri moun nan lapolis la ap aplike pou mete fasafas jounalis ak polisye yo nan lide pou kreye pwoblèm nan sosyete a. Rosemond Jean ki raple enpòtans près la nan yon peyi, mande ak otorite konsène yo pou kreye yon klima amoni ant près la ak pouvwa a, pandan li konseye jounalis yo konsolide yo pou bare wout ak entri ki vle entegre sektè a pou fè dezòd. Rosemond Jean se sekretè jeneral Fronod la ki te nan mikwo Radio Télé Éclair. Mwen vle ke tout moun konnen, se yon estrateji kèk moun anndan lapolis genyen pou yo kapab soulve laprès kont Jovenel, kont prezidan Jovenel Moïse e kont moun k ap sipòte prezidan Jovenel Moïse. Paske laprès li menm jwe yon wòl tèlman enpòtan, m pa kwè oken polisye ki de bon sans, ki de bon ton, ap rantre nan demach pou atake laprès nan moman nou ye la. Lè m gade atak jounalis Radyo Pasifik FM sibi kote yo lage bonbòn gaz anndan machin nan, se yon bagay ki kondanab e nou denonse sa. E nou menm, nou mande aske lapolis nasyonal pou yo veye move grenn ki nan mitan yo e ki pa gen enterè pou enstitisyon polis la fò, ki pa gen enterè nan stabilite peyi a, epi k ap chèche kreye sitiyasyon pou lapolis ta vin anfas laprès, pou laprès ta vin. Alòske 2 enstitisyon sa yo, yo kondane pou yo travay ansanm. Kòman kondane travay ansanm? Lapolis ap sekirize nan lari, kiyès ki la pou enfòme popilasyon an? Se laprès. Fòme, edike. Sa vle di pa gen okenn manje ou ka ap fè pou pa mete, menm lè w mete tout engredyan, epi pou pa mete sèl ladan l. Laprès la senbolize sèl la. E se poutèt sa maten an, nou mande ankò nèg ki responsab kominikasyon, ministè kominikasyon, pou wè kòman kapab kreye yon sòt darmonizasyon laprès e pouvwa, paske nou di pouvwa la pou sèvi, moun ki pou enfòme peyi a de sa pouvwa ap fè, se laprès li ye. Lapolis nasyonal la pou sèvi ak pwoteje, moun ki la pou fòme, pou enfòme popilasyon an sou sa lapolis ap fè, se laprès. Sa vle di, pou mwen menm jodi a, li enkonsevab pou ke nou tande oubyen pou nou ap gade atravè laradyo ou atravè latele, se gen konfli ki egziste ant laprès e lapolis. Mwen m panse yon lòt bò. Li enpòtan tou, nan mitan nou nou menm jounalis senyò pwofesyonèl ke nou ye, pou lè gon bavi ki pase nan mitan nou, pou ke nou menm nou fè soti de nòt de kondanasyon pou n kondane lòske gen yon grenn moun ki enfiltre nan mitan nou, ki gen yon konpòteman yo pa t dwe genyen, paske pou mwen menm, sa ki al motive aksyon polisye yo ki pa ta dwe sa, se kote lè yo ap vizyalize yon videyo kote yo moutre yon jounalis avèk kamera l ap bat yon polisye inifòm pa do, ebyen sa vin kreye yon fristrasyon e m panse fristrasyon an pa ta dwe rive nan nivo pou ke lapolis ta lage pwoban gaz anndan yon machin ke yo ki klèman idantifye se machin radyo Pacific FM. E nan sans sa, nou fè solidarite a la près pale, ekri, televize e medya an liy, e nou ta swete pou ke sa pa janm repwodui, pou ke lè lapolis wè laprès, laprès pa panike, e lè laprès wè lapolis tou, pou pa panike, paske yo tou de kondane pou sèvi popilasyon an. Éclair Info ap kontinye pou nou di fout fòde pou reyaji jounen vandredi 12 fevriye 2021 an konsènan don manje òganizasyon an ta fè bay Polis Nasyonal Dayiti vandredi 5 fevriye pase a, selon direktè egzekitif Food for the Poor la, Monseyè Roger Beauvoir. Nan dat 5 fevriye pase a, acheveche Pòtoprens lan te kontakte l pou te enfòme l Sèvis Soutyen Polis Nasyonal Dayiti a mande l yon asistans alimantè pou nouri 800 polisye ki te mobilize jounen 7 fevriye pase a. Monseyè Roger Beauvoir fè konnen Food for the Poor te livre 50 sak diri ak 30 sak pwa nan vilaj Peti Bwa bay enspektris jeneral PNH la, Marie Louise Gauthier. Nan okazyon, Monseyè Roger Beauvoir ki voye jete enfòmasyon ki ta fè kwè Food for the Poor ta nan konivans ak moun yo akize ki t ap òganize koudeta, deklare òganizasyon an konn abitye fè don manje ak antite nan PNH la. Direktè egzekitif Food for the Poor la, Monseyè Roger Beauvoir, te nan mikwo Jean Roberto Sainfort ak Jean Sony Lemay. Nou vle pou retabli verite e nou vle pou listwa kenbe l tou. Pou nou eksplike popilasyon an e laprès an patikilye kisa k rasanble nou la a. Nan vandredi ki te 5 fevriye dan laprèmidi, Food for the Poor resevwa on apèl de l'archevêché de Port-au-Prince ki di l ke gen yon antite nan polis nasyonal ki rele le Service de soutien de la PNH ki te rele achevèk la, ki mande l manje pou nouri apeprè 800 polisye ke yo ta pral mobilize pou gade lapè nan lari a pandan tout fen semèn 7 fevriye a. Acheveche a kominike nou enfòmasyon ki te nesesè, li ban nou non antite ki te rele l mande l manje a, li ban nou non moun de kontak ki responsab antite sa a, li ban nou adrès pou n al livre. Kòm de fèt, nan laprèmidi ki te 5 fevriye, kamyon nou yo livre 5, youn nan kamyon nou yo livre 50 sak diri e 30 sak pwa a sèvis soutyen PNH nan vilaj Peti Bwa. E moun ki te resevwa yo se enspektè jeneral Marie Louise Gauthier. Tout sa an konfòmite avèk enfòmasyon ke achevèk de Pòtoprens lan te voye ban nou pa ekri. Mwen ta renmen di de lòt bagay. Foot for the Poor toujou trete avèk selerite, de fason rapid, tout demann ki soti nan yerachi legliz yo, n ap pale de evèk yo sitou. Dezyèmman, Food for the Poor, de tanzantan, on fwa konsa, li kapab bay kèk kantite lapolis nasyonal manje, si gon bagay espesyal. E, men chak mwa, nou gen yon rasyon pou direksyon administrasyon penitansiyè pou al nouri lè prizonye. DAP la, se li menm ki jere sistèm prizon an. Rasyon nou ba li chak mwa, se pou yo bay prizonye manje. Nou rive nan pwen pou nou mete fen ak senkyèm ak dènye edisyon Éclair Info pou semèn lan. Men anvan nou ale, n ap raple w kèk nan prensipal enfòmasyon ki t ap domine aktyalite a. Mèt Louis Elmé Joseph, Mèt Octélus Dorvilien ak Mèt Pierre Harry Alexis, se non 3 nouvo jij prezidan Jovenel Moïse nome nan kou kasasyon atravè yon arete prezidansyèl nan dat 11 fevriye pase a. N ap souliye 3 nouvo majistra sa yo vin ranplase nan kou kasasyon Mèt Yvikel Dabrésil, Mèt Wendelle Coq Thélot ak Mèt Joseph Mécène Jean Louis prezidan repiblik la te deside voye nan retrèt. Divès asosyasyon majistra ayisyen, tankou Asosyasyon pwofesyonèl majistra yo ak Rezo nasyonal majistra ayisyen yo, denonse jounen vandredi 12 fevriye 2021 an, arete prezidansyèl ki nome 3 nouvo jij nan kou kasasyon, Mèt Octélus Dorvilien, Mèt Louis Elmé Joseph ak Mèt Pierre Harry Alexis, ki vin ranplase Mèt Yvikel Dabrésil, Mèt Wendelle Coq Thélot ak Mèt Joseph Mécène Jean Louis, chèf leta te deside voye nan retrèt. Food for the Poor reyaji jounen vandredi 12 fevriye 2021 an konsènan don manje òganizasyon ta fè bay Polis Nasyonal Dayiti vandredi 5 fevriye pase a, nan okazyon direktè egzekitif Food for the Poor la, Monseyè Roger Beauvoir, ki voye jete enfòmasyon ki ta fè kwè òganizasyon an ta nan konivans ak moun yo akize ki ta prepare koudeta yo, deklare Food for the Poor te voye plizyè sak diri ak pwa bay yon antite ki ta nan lapolis la, swit ak demand enspektris jeneral PNH la, Marie Louise Gauthier. Se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè esansyèl jounal nou. Mèsi pou pasyans ak fidelite ou te akòde ak jounal la. Rete branche pou rès pwogramasyon televizyon an. Bonswa tout moun, bon wikenn.